Bonswa tout byeneme k ap swiv emisyon N ap Beni nan Gras la ki antre lakay ou a. Nou salye ou nan non Jezikri de Nazarèt ki gen tout pouvwa. E mwen di Bondye mèsi piske nou te sòti, nou antre. Ebyen, nou te antre nan mezon lakay nou. Ebyen, anndan fanmi an, nou di Bondye mèsi. E ou menm ki te pati, ki t al travay, Bondye pwoteje ou, e ou antre lakay ou, nou di Bondye mèsi pou sa. E genyen kèk ki te kapab sòti, men yo repran, yo rejwenn yo lopital. Maladi frape yo. E m ap mande w pou nou kapab priye pou moun sa yo. E gen de byeneme, ebyen, ki abandone, ki san sekou, n ap priye pou yo, afin ke pou Letènèl kapab di yon mo, ebyen, pou l voye solisyon pou yo, paske pwoblèm nan parèt di pou yo. E nou salye tout zanmi k ap swiv nou depi Chili, ou menm k ap swiv nou e nan Karayib lan. E mwen di Bondye mèsi kèlkeswa kote ou ye sou planèt tè sa a, e n ap viv la nan mond lan, ebyen mwen ke mwen di Bondye ke pou l kapab pwoteje ou, pou l kapab beni ou an abondans. E pa bliye yè swa ke nou te ap pale de gwoupman de demon, e nou te pran menm 10 pati ansanm avè w. Jodi a nou gen de 11èm jiska 18èm pou nou pran ansanm avè w. Men avan ke nou ale, n ap mande w davans pou w pataje videyo a bay chak zanmi, chak fanmi, jis pou yo kapab toujou demere nan lapriyè, e lè yo tande bagay sa yo ke nou pral pale avèk ou a, ebyen, pou yo kapab santi lè yo nan pozisyon sa yo, kisa pou yo fè. Nou prale priye Bondye. Senyè Etènèl Bondye Papa nou, ki anwo nan syèl la, le Lion de la tribu de Juda, la rose de Saron, le Chilo des siècles, l'Alpha et l'Omega, le commencement et la fin. Nou beni non w, nou di w mèsi pou gras e privilèj ke w te kapab akòde a chacun de nous. Mèsi Letènèl dèzame, piske jounen jodi a, jou nou menm tou, nou ap viv, nou gen lavi toujou. Mwen mande w Bondye Papa, ede nou, dirije nou, e nou di w mèsi. Senyè, an premye lye, mwen di w mèsi paske w se Bondye. Se ou ki gen kontwòl tout bagay nan lavi mwen. Men nanm mwen avèk lespri mwen, mwen remèt ba ou. Men kò adamik astral sa a, mwen remèt li ba ou, Senyè. E mwen remèt lavi madanm mwen, lavi pitit mwen nan men ou. E Senyè Bondye, lòt zanmi, Senyè, mwen gen de lwen e de pre, e fanmi de lwen e de pre, Senyè, mwen remèt yo ba ou nan de pla men ou. Mèsi piske ou ba nou kouraj. Nou kapab, nou kapab egziste toujou. Eskize, e nou di ou mèsi pou sa. Mèsi Letènèl dèzame piske ou se Bondye nou. Mwen mande ou tanpri Bondye, akòde nou fòs, akòde nou kouraj, plis konesans, plis konpreyansyon, afin ke sa nou ap di a pou l pa sòti de pwòp konesans pa nou, de sa ke nou konnen, men de bati nou la chè e le san, pou ke w kapab rebati nou avèk pwisans Sentespri w, e de tout sa ke nou va di ki va sòti lakay ou, Senyè Bondye, e chak moun ki va tande kapab beni dans le nom précieux de ton Fils Jésus-Christ. Se poutèt sa, Senyè Bondye, nou pwoche devan majeste beni w nan, paske ou kapab fè tout bagay. E w se yon gran matematisyen pa ekselan. Ebyen, mwen konnen pa gen pwoblèm ki parèt devan w ke w pa kapab rezoud. E m mande w tanpri, ede nou. Dirije nou konsa. O non de Jezikri, a li sèl la glwa, o syèkle dè syèk. Amèn. Wi. E avan menm nou kòmanse, si toutfwa ke w ta bezwen rele, ou kapab rele nan nimewo sa, se nan Chili ke nou ye. E si w vle rele nou an dirèk, ou kapab. Ou vle rele nou sou WhatsApp. Ou kapab, byeneme. E nimewo nou se plis 56, epi w ap mete 9, epi se 33 01 57 98. Ou kapab rele nou, e jis pou kapab poze kesyon. E nenpòt kèl moman done ke ou kapab jwenn nou. Nou prale trè rapid ansanm avèk ou, paske lè a fin fè nou defo. Ou konprann, men nou gen yon grip k ap boulvèse nou, ede nou priye. Pou ke pou nou kapab retabli sante a. Ok. Yè nou te fini nan dizyèm pati a, kounye a nou prale nan onzyèm pati a avèk ou. Onzyèm pati a se fuit. Nou jwenn nan fuit lan, se li menm ki se chèf lan. Ebyen, men ki espri ki vini, ke l rale l. Depi w gen fuit nan ou menm, men sa k ap vini, l ap rale vini. W ap jwenn endiferans, w ap jwenn storisism, w ap jwenn pasivite, w ap jwenn somkonans, w ap jwenn alkòl, w ap jwenn dwòg. Ebyen, sa yo, se espri, ebyen, ki akonpaye sa yo rele espri flit lan ki se chèf la. Douzyèm nan, w ap jwenn chèf la se pasivite. Ou konprann? Ou jwenn pasivite. Wi, ki se chèf la, ebyen, lòt espri ki marye avèk li, w ap jwenn fwous. Mo fwous lan vle di lèse greni. Peur de prendre des destinations. Se sa l vle di. Epi w ap jwenn endiferans. Ou te jwenn li nan fuit lan tou. W ap jwenn lestaji. E w ap jwenn nonchalans. Se mo sa yo. Se espri sa yo ki akonpaye pasivite ki se chèf la. E w ap jwenn trèzyèm nan se depresyon. Depi w wè w gen depresyon, men sa k vini, k ap vini apre depresyon an. W ap jwenn dezespwa, w ap jwenn abatman, w ap jwenn dekourajman, w ap jwenn defechtich, w ap jwenn melankoli, w ap jwenn sansisi, w ap jwenn swisid, e w ap jwenn espri de mò. Ou konprann, k ap fè menas ou, ki vle frape ou. Ebyen, se lòske ou jwenn depresyon, w ap wè ke ou vle tiye tèt ou, ou vle fè tèt ou mal tou. Hein, nan lavi sa a, pa bay tèt ou pwoblèm. Nan sans sa a, lè w pa jwenn yo, se priye pou w ale devan Bondye, pou w mande Bondye sekou pou l kapab ede w travèse e pou w kapab simoute obstak sa yo. E w ap jwenn katòzyèm nan, ki se chèf la, se lasitid, ki se chèf melankoli, degou, fado. Depi w kòmanse gen fado sou do w, ou kòmanse gen degou de yon bagay, de yon moun, de prezans yon moun, ou santi ke moun sa a, li degoutans anpil. Depi w wè moun, w ap viv nan melankoli. E yo wè yo te jwenn melankoli nan depresyon, li akonpanye lasitid tou. Ebyen, fòk ou priye anpil pou Bondye kapab ede w pase. Dakò, ou bezwen toujou demere. E lòske ou wè ou nan bagay sa yo, feblès anvayi ou, tout fòs espri ki kapab ap chache frape ou, yo pa t ka antre, depi yo jwenn feblès nan ou menm, yo pral antre. W ap jwenn kenzyèm nan, ki se enkyetid, ki se chèf espri sa a, yo rele menas. Ou jwenn ansyete, pè, apreyansyon. Ebyen, se enkyetid. Depi w nan enkyetid, se sa yo rale. Depi ou santi w gen enkyetid nan ou menm, ou deja met nan tèt ou, w ap jwenn menas k ap vini. Lè w gen enkyetid la, w ap jwenn ansyete, w ap jwenn pè, w ap jwenn apreyansyon, se bagay sa yo k ap vini, espri sa yo k ap vini. Ou gen sezyèm nan, ou gen se nèvansite, nan depi ou renmen nève, ou gen fòs sa a avèk ou, ebyen, men sa pou ki k ap vin aprè l. W ap jwenn tansyon, ou ka fè tansyon, ou ka jwenn eksitasyon, ou ka jwenn ajitasyon, ou ka jwenn vagabondaj, ou ka jwenn distraksyon. Wè nan vagabondaj ou jwenn distraksyon, ou jwenn mo sa a ankò nèvez, ou jwenn ensomni, w ap jwenn mo espri sa yo, ebyen ki akonpaye nèvansite, ebyen ki se chèf la li kòmande sa yo. Depi w wè w renmen nève, ou mèt konnen sa yo ap vini. Gen disetyèm nan se sansibilite. Depi w wè w nan sansibilite, ebyen ou antrave. Paske sansibilite se gwo espri li ye, gwo demon nan lavi w. Men ki jan l ka vin kòm gwo demon, ou dwe gen sansibilite pou frè w, ou dwe gen sansibilite pou sè w. Men lòske ou kite se sansibilite k ap domine w, ebyen l vin sèvi yon demon nan ou menm, l ap fini ansanm avèk ou. Men lòske se ou menm ki domine l, lè sa ou prale byen. Paske tou sa w ap fè, w ap gen kontwòl yo, se ou k ap mennen lespri sa a. Se ou k ap domine l, se pa li k ap domine w. Ebyen, w ap jwenn sa yo rele konsyans de swa. W ap jwenn peur de l'homme. W ap jwenn peur du reproche. Sa vle la, depi w gen sansiblite, w ap toujou santi w, ou toujou renmen konsyan de ou menm. Sa w fè a pa bon. Sa w di a l pa bon. Ou toujou ap pran padon de tèt ou. Ou toujou pè moun, ou toujou pè repwòch pou moun pa ba w repwòch. Ebyen zanmi pa m, fò w pa kite espri sa a, ebyen domine w, se ou pou domine l li menm. Ebyen ou genyen dizuityèm nan pou nou fini se pèsekisyon. Se chèf lan, ou jwenn pèsekisyon se chèf lan, ebyen men sa ki vini pandan se tan ou gen pèsekisyon k ap vini jwenn ou, w ap jwenn enjistis. W ap jwenn peur de l'accusation, w ap santi ou toujou pè akize, pè blam, ou toujou pè pou yo, lè y ap blame ou toujou pè, epi ou toujou gen, ou toujou pè du jugement. Sa vle la sa toujou akonpaye ebyen pèsekisyon, jis ou bezwen priye Bondye. Zanmi pa m, byeneme de partout, mwen kontan pwiske w te ansanm avèk nou. Ebyen, mwen kwè ke ou kapab kontinye pataje videyo nou an. Ebyen, chak aprè midi nan moman sa yo, n ap toujou avèk ou sou tab lan. Ebyen, pou nou kapab patisipe, ebyen, mo sa yo ansanm avè w, pou kapab ankouraje w, pou kapab ede w, pou kapab jwenn fòs. Ebyen, jis kote ke pou w ale, kote ke pou w abrite w. Men nou kapab di w nan tout bagay, Bondye an premye. E se Bondye ki mèt tout bagay, se li ki gen kontwòl tout bagay. Se pa lè w te fèt Bondye rekonèt ou, men depi avan menm ou te fòme nan vant manman w, Bondye te gentan konnen ou la. E menm sa k gen pou vini, ke nou menm nou poko konnen, ki poko menm konnen si y ap vini, Bondye gentan konnen yo la pou yo vini. Paske se li k kreye tout bagay. Ebyen nou di Bondye mèsi piske ou te ansanm avèk nou, byeneme, pa bliye pataje l. Bay tout zanmi nou swa sou WhatsApp, swa sou Facebook, sou Messenger, e sou YouTube la tou, e Bondye pap manke beni w byeneme. Nou ale nou kite w, n ap di w babay, mwen lage nou nan de pla men Papa Bondye Toupwisan. Ke Lesenyè kapab beni nou tout.